N ap remake ke dans le département de l'Ouest, gen 12 anbilans ki fonksyonèl. Se depatman ki gen pi gwo kantite anbilans ki fonksyonèl. E sa kapab esplike pa popilasyon ki nan depatman sa a. Nou tout konnen se depatman ki pi peple nan peyi a. E aprè l w ap jwenn depatman Latibonit, le Nò e ensidsuit. E se sa ki esplike ke avèk yon popilasyon, pratikman yon tyè nan popilasyon peyi a ki nan depatman sa a, depatman de Lwès, li gen 12 anbilans ki fonksyonèl. E n ap gade, depatman ki gen pi piti a, se depatman Sant, ki gen yon sèl anbilans ladan l o nivo Savanèt. Sepandan, depatman Sant genyen d'autres ambulances k ap fonksyone ladan l. Se anbilans Centre Ambulancier National ki pa tèlman prezan ladan l. Lè Centre Ambulancier National derape an 2012, li te derape avèk 30 anbilans. 30 anbilans ke kowoperasyon brezilyèn te ofri. E de 2012 a 2015, Centre Ambulancier National vin pase a 70 anbilans. E yon anbilans gen yon dire de vi kankou tout veyikil. E anbilans lan li menm, li gen yon bagay patikilyè ladan l. Yon anbilans fonksyone, yon sant anbilansye fonksyone 24 sou 24. Donk, lè w genyen yon kantite anbilans ke w ap fè fonksyone 24 sou 24, e dire de vi a li vin pi piti toujou. Machin sa yo, se de machin ki travay anpil. Donk, ou vin jwenn nan ane 2015, ane 2016, gen anpil anbilans ki ap tonbe an pàn. E se sa ki eksplike jodi a se 51 anbilans sou 72 sa a ki fonksyonèl.